Article 19. Chaque matin, du lundi au vendredi, sur Scoop. Auditeurs de Scoop FM en Haïti et à l'étranger, une nouvelle fois, bonjour, bonsoir. Merci de votre fidélité à la radio et bienvenue à la rubrique Article 19. Notre invitée ce matin, Marie-Margaret Fortuné, directrice générale de la Loterie de l'État haïtien. Margaret Fortuné, bonjour, bienvenue sur Scoop FM. Bonjour Renaud, bonjour. Bonjour à tout auditeur, auditrice de Scoop FM k ap tande nou nan peyi an, atravè tout 10 depatman, bien sûr. Men, zanmi nou yo ki sou entènèt la, nan dyaspora, tout zanmi, zanmi lotri an, zanmi pa nou, metè an onn nou, ki toujou la avè nou, jodi an, tout moun wè nou nan studio pou nou fè emisyon sa. Bon, e sa fè lontan nou pa pale, Margaret Fortuné, kijan lotri ap mache, kijan sa ye? N ap goumen, alò lotri an, l ap mache, l ap mache, e pa jan nou ta vle l, men l ap mache à la manière du pays. Lè m di à la manière du pays, m toujou di l, m ap di l nan kòmansman emisyon an, se pwolonjman lotri an, se pwolonjman lit mwen, lanvi m, se kòmsi ou te toujou nan tèt yon asosyasyon w ap goumen, se yon batay pèpetyèl, se yon batay ke w dwe mennen avèk anpil foug, anpil serenite, anpil disiplin pou w ka genyen viktwa pou jwèt aza yo, viktwa pou enstitisyon sa, viktwa pou pèp ayisyen an, pou moun k ap jwe, pou moun k ap fè jwèt la. Bon, se kisa ki fèt? Nou konnen ou te gen yon pwogram, Loto 90, se sa? A, Loto 90 la, nou pral sou twazyèm tiraj ki ap fèt le 27 out e ke nou gen karavàn k ap kòmanse jodi a. Te gen karavàn pou fèt Sen Jan nan depatman e Nòdwès. Se sa? Nòdès, wi. Nòdès, non, pa Nòdès, Nòdwès. Nòdwès. Nòdwès, e te gen Miragwàn tou, men jodi an, jèn yo sitou, jèn ki rekrite nan okazyon espesyal vakans lotri ap fè, y ap kòmanse pran lari e nou pral di w ke y ap deplwaye prèske nan tout enstitisyon leta yo, DGI, ayewopò entènasyonal, e ONA, tout kote. Nou pale avèk responsab direktè jenero yo ki ap bay yon kout men. E nou ekri, nou te ekri minis finans lan ki poko bay repons. Men nou menm antanke, bon, yon moun ki responsab, ki genyen obligasyon, ki gen mayèt, ki gen yon arete pou fè lotri a mache, n ap kontakte tout moun, inivèsite a, tout moun gen yon asosyasyon, nou ta sipoze gen yon akò avè l pou, yon akò avè l pou, sitou pou rekrite plis jèn, sitou nan epòk vakans lan, gen anpil avantaj Loto 90 la ap bay, sitou pou jèn yo, pou vakans lan, pou yo ka fè yon ti kòb, pou yo kapab gen yon aktivite tou, e se ki ap rantab nan tout kote ki gen chanpyona, kote ki gen fèt chanpèt yo, lotri an vle prezan e l ap prezan avèk lajenès, jan nou te tou, jan nou pwomèt li an. Alò nou ka di jodi an gen karavàn nan k ap sòti, gen karavàn nan ki ap kòmanse. E semèn pwochèn, lè konpatriyòt nou, tout moun k ap rantre, paske gen anpil moun aletranje ki t ap ekri m sou entènèt la, si Loto 90 lan pa pou yo, n ap nan ayewopò entènasyonal, nou ekri direktè jeneral meri deja, nou pale avè l, n ap gen dè ajan menm ki nan ayewopò a pou vann Loto 90 bay e yon moun k ap antre e moun k ap pati, ayisyen ou etranje. Donk sa se nan kad twazyèm tiraj lan. E fè yon ti pale nou de de premye tiraj yo, kòman, èske tout bagay te byen pase? Bon, tout bagay te byen pase. Pa jan nou te vle l lan, men tout bagay byen pase paske premye tiraj lan nou fè l an dirèk sou televizyon nasyonal e laprès nasyonal toujou la. Apre sa, lotri an, sèvis kominikasyon nan LEH lan genyen obligasyon pou l pibliye moun ki genyen yo, gen moun ki di yo pa vle vizaj yo parèt, moun ap mande yo lajan, nou konn aktivite sa nan peyi a. pou pwoteje yo. Gen de moun ki pa vle, men gen de moun ki te vle, premye tiraj la nou te fè l, tout moun wè l, dezyèm nan menm jan, avèk sipò DG Televizyon Nasyonal la, an dirèk, nan tout transparans, e se konsa l ap kontinye pou 27 out la. Nou fè l pi long paske sa se yon tiraj antre de klas. Li gen objektif. Alò, nou fin fè 2 an, nou wè enkonvenyan yo, nou wè ke, bon, nou te sipoze fè yon tiraj pou fèt dè pè, paske gen moun ki te gentan achte. Men chak tan m fè tiraj yo, se mesye yo ki toujou genyen. Poko gen fi genyen. Non, poko gen fi ki genyen. Poko gen fi ki milyonè. Apèn si ka gon 3 fi ki genyen, men se lan ti pri ki pi piti yo. Donk premye pri an se 1 milyon de goud? Wi, 1 milyon de goud. Alò, pou tiraj sa, premye pri an toujou 1 milyon de goud. Dezyèm nan, 100 000 goud, twazyèm nan 50 000 goud. Men nou genyen 53 prim de konsolasyon pou nou ka touche plis manman, paske kòb nou bay yo pa wo, men nou konnen yo ka achte kaye, yo ka achte kilòt, yo ka achte valiz, yo ka achte yon pè soulye pou nou voye timoun yo lekòl. Wòl lotri an se ede, e se sa n ap fè. E se sa nou fè tout vi nou lan batay ke nou mennen pou chanjman. E jodi an, si nou gen posiblite lan tèt Leta, fò nou gade le maksimòm ke nou ka fè pou nou sèvi kominote a. Biyè a, Toujou 25 goud. 25 goud. 25 goud. 25 goud, e genyen de pwen estratejik, e ajan yo, èske moun kapab rekonèt yo nan lari an, yo idantifye? Wi, yo gen yon badj, epi y ap sòti avèk mayo Lotri Nasyonal, Loto 90 devan, do a ap gen Lotri Nasyonal. Mwen di tout moun, mwen ankouraje moun yo jwe, ankouraje jèn yo, paske se apati de blòk fich la yo vann ke yo gen pousantaj pa yo a. Lè ou jwe lotri an, lè ou jwe Loto 90, ou ede Lotri Nasyonal, ou ede ajan, ou ede ganyan. Sa vle di pa gen okenn moun ki pèdi. Leta genyen, sosyete a genyen, e moun ki jwe jwèt la li menm, se li ki gen gwo lo a. Nou vle se plis moun ki jwe, plis moun genyen, e plis moun enterese tou a enstitisyon yo, a pwodui nasyonal. Loto 90 se yon pwodui nasyonal. E ke si pa t genyen de koupi, pa t genyen de pwoblèm, nou te kapab pli lwen. Nou t ap sou katriyèm tiraj. Men lè ke gen dezòd nan peyi a, gen enstabilite, e gen de moun tou ki ta dwe pran responsablite yo, k ap foure kò yo lan magouy, men kote n ap foure peyi a lan twou. Jodi an la, lè w di w ap deplwaye de moun, ou konn sa sa vle di. Si w mete de jèn devan imigrasyon, si w mete yo lan DGI, si w mete yo lan ayewopò entènasyonal, si y al vann nan APN, se Leta k ap ede Leta, k ap ede popilasyon l. Bon, poukisa yon moun, kèlkeswa kote w ye nan ministè, lan palè, lan primati oubyen nan palman, pou pa ankouraje l, paske sa nou bezwen, nou bezwen plis djòb, nou bezwen stabilite, nou bezwen jenès lan, se pa ti sourit ki dwe pwograme. De timoun fin fè filo, li lan reto, li inivèsitè, li p ap fè anyen, li kapab genyen l. Sa nou pa di se yon djòb li ye non. Men, yo te konn fè l lontan avèk de magazen, lè vakans, anboche de jèn ki fè reto filo, sa ke nou pa jwenn ankò. Men Lotri Nasyonal vle ofri sèvis sa. Alò nou mande tout moun pou ankouraje l. Ministè Finans poko pran nan men nou. Li pa achte nan men nou, li poko apiye nou. Nou mande minis lan pou l fè yon jan a lotri a. Ministè Lajistis poko achte nan men nou. Li poko apiye lotri a. Nou mande pou l fè yon jan. Premye minis lan te anbake nan fèy de wout li an pou lotri an vin yon lòt lotri. Direksyon jeneral lotri an, li fè devwa pa l la. Li voye pwojè lwa bay minis finans lan. N ap tann gouvènman an bwate le pa pou li depoze l devan palman. Se sa k pou delivre jwèt aza yo anba grif mechan, anba grif anti-chanjman, anba moun ki kenbe Leta nan gòj, k ap fè milyon chak jou epi k ap pase moun nan betiz. Se pou n di ke nou menm, au péril de notre vie, nou pran responsablite nou. Nou mande tout moun pou yo fè menm jan. Prezidan Repiblik la, li gen mo l pou l di. Paske anpil milyon nou bezwen monte agrikilti la, nou bezwen peye pwofesè, nou bezwen fè lojman sosyo, nou bezwen fè lopital, nou bezwen peye medsen, enfimyè. De moun se tèt kamyon yo monte pou yo voye de timoun aprann enfimyè, medsen, yo pa ka travay, yo pa ka touche. Men si gen plis lajan k ap antre nan kès Leta, Leta ka bay plis sèvis a kominote l. Alò se tout moun, mwen menm mwen fè sa m kapab, mwen fè tout sa m kapab pou lotri an vin yon lotri au service de la nation, pou se Leta ki genyen l. Men gen de menm moun ki lan Leta ki pran reyèl plezi, k ap fè lajan yo, ki bezwen lotri an tounen yon parya. Mwen menm mwen di ke y ap pote responsabilite a. Men p ap pote l pou yo. Paske wòl pa m nan m genyen an, sa yo di yo ban m fè a, m ap fè l. E m p ap fè l pou m fè yo plezi. Paske m konnen yo pa lan Ayiti, yo pa lan enstitisyon, se lan pòch yo avèk lan tèt yo, lan fanmi yo ye, lan kote pou y al pran plezi yo. Lotri sa koute m anpil pou ti tan ke m pase ladan. Men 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 mwen fyè. E m kwè ke m vle ke fanmi mwen fyè. Mwen vle patizan m yo, moun ki kwè lan mwen yo kontinye fyè, paske travay nou vle fè a, atravè lotri an, menm lè w ap pale, e prezidan mete karavàn nan, lotri an te ka pote, te ka ba yo materyèl tou. Men fòk Leta lage lotri an. Fòk Leta retire Epe Damoklès ki sou tèt lotri an, e Leta ayisyen ki pou retire l. Leta ayisyen vle di le parlement et l'exécutif. Paske pa gen wout pa bwa. Nou pa gen ankenn bagay n ap vin pale an daki la. Leta konnen ki sa k fè lotri a pa ka rapòte. Gen dè santèn de bank de bòlèt. Nou reyisi, ki pa janm peye. Gagè yo, kazino yo. Depatman Deta toujou ap ekri sou kijan kazino, kijan jwèt aza ap fonksyone mal an Ayiti. An Ayiti. Ebyen, men, lotri an nou la, nou gen de pwofesyonèl ki la. E Leta okouran de sa? Leta okouran de sa. Paske lè Depatman Deta ekri, tout moun okouran. Nouvelliste ripòte yo. Sa vle di tout moun wè yo, yo on la, yo wè kijan y ap kritike peyi a. Se leve pye nou. Se fè sa lalwa di nou fè. Lalwa di ke se lotri an ki dwe regile jwèt aza lan peyi a. Jwèt aza vle di kazino, jwèt an liy yo, gagè, bòlèt yo, konba bèf yo. Enben, ministè ki sou tèt nou an, palman an dwe pran sa an kont. Prezidan an dwe tande ke domèn sa se yon domèn ki ka itil nou lan agrikilti lan. Li ka itil nou pou lasante. Li pa dwe lan men yon ti gwoup moun k ap fè lajan e k ap achte, k ap avili enstitisyon yo lan bezwen achte wo fonksyonè de Leta. Alò m panse la, se di laverite pou tout moun konnen men lan kisa nou ye. Se yon lotri ki ka bay anpil jèn djòb nan 10 depatman kòm enspektè. Pou analize lan ki kondisyon, kijan moun yo, lè moun yo genyen, kijan yo peye yo, èske yo peye yo vre. Se wòl Leta pou pwoteje moun k ap jwe bòlèt. Se wòl Leta ki pou kontwole moun k ap jwe ti machin yo. Se wòl Leta pou kontwole lan gagè yo. Ou te ka gen yon enspektè, yon de enspektè. Ou te gen de ajan ki la, ki sòti lan lotri an, ki ap kontwole lè moun yo genyen lan konba kòk yo, èske amatè a peye l? Èske lajan al nan men moun ki genyen an? Ou te ka ankadre l avèk lapolis, lajistis e ajan de la LEH nan yon respè dè nòm, nan respè enstitisyon an, nan respè amatè a, nan respè moun k ap jwe, ki ap fè konba yo. Kot sa Leta ayisyen pa ka fè la? Alò, de grenn moun kenbe yon enstitisyon nan gòj, avèk de twa moun anndan enstitisyon, konprann yo se wa, epi y ap fè lajan o detriman don peyi, o detriman de 10 a 15, 20 mil moun. Jenès ki se pwòp pitit yo, ki se nyès yo, ki se kouzin yo, ki se kouzin jèmen yo. Se sa m di yo, lotri an ka sèvi peyi an. Ba l opòtinite. Gade lwa a. Voye l nan paleman. Fè lòbi. Paske lè yo bezwen yon bagay pase, yo konn sa yo fè. E direksyon jeneral deja elabore yon pwojè de lwa e ki nan ministè finans, ekonomi ak finans. Wi, nou voye l, yo mande koreksyon, koreksyon fini, n ap reponn. Alò, se sou demann premye minis lan, premye minis Jacques Guy Lafontant. Jacques Guy Lafontant ki te mande sa. Nou fè l, menm si aprè premye minis lan fin di sa, bagay la vin refwadi, m pa konnen e si se lan lòt kote ke asosyasyon prive a gen kontwòl lan Leta l refwadi, men nou menm, asosyasyon prive a pa ka refwadi m. Donk pwojè de lwa sa se sou fonksyonman? Wi, sou fonksyonman kòman pou regile, pou ranfòse LEH, regile règ jwèt la, mete pwen yo sou i yo, kote pou yo ye. Donk, une fois que sa pase, lotri a ap vin nòmal. Vin dyanm, dyanm, dyanm. Lotri a nòmal, wi. N ap bay. Genyen de detraktè, malerezman ofisyèl, k ap fè dezòd. Ou konprann? K ap itilize anplwaye, ap itilize lajan yo gen nan men yo, menm yo pa ka pale paske yo pran lajan nan men moun pou yo pa pran, ki gen pwoblèm avè nou. Men lotri an, li gen dèt, li te toujou gen dèt. Lotri an ap mache, l ap travay pou nou bay sèvis a moun ke nou dwe bay sèvis. Lè yon moun pa fè travay pa l, se responsablite pa l. Li p ap vin sou yon lòt moun. Ou wè lè l ye m nan estidyo, m ap desann pou m al travay, m gen rankont nan ministè dè finans, m ap fè travay pa m nan. Men, travay pa m nan, se yon package. Li pa ka fèt san lajistis, san lapolis, san laprezidans, san le parlement, san ministè de tutèl nou, ki se ministè dè finans. Èske pou le moman, Margaret Fortuné, ou santi w esele nan kad travay w ap fè pou amelyore imaj lotri an e fè lotri an fè plis lajan pou kapab ede peyi a? Èske w pou kont ou? Ou pa jwenn sipò gouvènman an? Non. Prezidan Jovenel anbake l, premye minis lan, se li ki te bay fèy de wout lan. Men apre sa, te vin gon koupi. Men menm mwen, jan m sot di l lan, m ap redi l, koupi lan, se de moun ki pa respekte tèt yo, ki nan pran lajan nan men de moun pou yo pa t dwe pran, yo gon epe sou tèt yo. Sa mwen di yo, yo p ap ka mete l sou Margaret Fortuné. Yo p ap ka mete l sou tèt mwen. Paske mwen konnen, si m te bezwen fè menm jan avè yo, wout lan devan m. Mwen fè yon wout. Moun sa yo se moun ki nan lotri a egalman? Non, yo lan lotri an, yo lan enstitisyon yo, yo tout kote. Yo kenbe sistèm nan an otaj, yo tout kote. Yo tout kote. Se yo menm ki gen mayèt la. Dayè yo menm yo te ban m oktòb ane pase. Pou m te demisyone. Demisyone, pou m te pèdi djòb la. Pa pèdi djòb la sèlman, kòmsi pou m pa t kapab, kòmsi fè travay la. Sa vle di ke se la manda m yo te ban m ni pou oktòb ki pase a. Sa vle di yo pèdi yon manch deja. On est nan ki mwa nou ye la? Jodi a nou an jen. Yo pèdi, yo prèske jiyè. Sa vle di ke yo pèdi anviwon yon 6 a 7 mwa. M pran 6 a 7 mwa sou yo. Paske se te byen konte mal kalkile. Se te yon plan byen monte pou te kraze imaj mwen, Donk ou gen anpil kraze karyè mwen, anpil ènmi. Ènmi, bon, ènmi ki pi, lè w pale de ènmi, de kisa w vle di? Ènmi, m vle di. Ènmi ki nan leta, se li k pi di. Ah bon? Se kòmsi se, bon, gen de moun k ap defann enterè l, menm si se dan le sans mal, negatif, m ka konprann yo, men lè w lan leta, se pwoteje e tout abitan yo, sitwayen yo, sitwayèn yo. Men se sa ki bay pwoblèm. Bon, men m vle pale de moun, si w vin nan lotri, ou vle fè lotri a mache, Pa gen sa. ou vle fè de moun peye taks. Non, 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 pa gen sa. Depi w ap fè lotri a mache, w ap fè moun peye taks, ou gen, w ap sezi wè Manno kiyès ou gen anfas ou. W ap sezi, ou ka tonbe menm, ou fè yon stroke. Se pa de moun ou te ka kwè, non. Ki anfas ou, se pa nenpòt ki. Se pa yon kesyon de asosyasyon, se de yon gwoup moun ki ap itilize de moun ki ta dwe ap pwoteje enstitisyon an, ki ta dwe ap pouse enstitisyon an pou l vanse. Se moun sa yo itilize pou kanpe enstitisyon an. Ou konprann? Alò, se de bagay ke m ap viv e ke m kwè yo konnen ke piblik lan gen pou l konnen yo. E se pa de bagay ki ka an kachèt. Paske yon moun pa ka di m ou gen yon responsablite pou fè yon enstitisyon mache. Sa k enterese w, se sèlman fè lajan pou kraze enstitisyon an. E ke moun yo, depi moun nan byen ak entèl, li p ap peye. Depi l konn yon senatè, l p ap peye. Depi l konn, men ak kisa n ap peye anplwaye? Ak kisa n ap peye limyè? Ak kisa n ap peye spot k ap pase sou skout lan, sou scoop lan, sou radyo yo? Ak kisa n ap peye elektrisite? Paske nou menm nou peye tout bagay. Lotri a pa gen lokal. Men ak kisa w ap peye? Si leta pa ba l lokal, ou di pou l lwe lokal, ou gen de akwentans, kit lan palè, m pa bezwen konn kote yo ye, kit lan palè, kit lan ministè de la finans. Yo tout kote. Yo tout kote.